E, pou sa m te peye kou enfòmatik sa pou ou la ou menm? Woy baby, m ap fè l wi, ou pa ka tann. Dat sa w ap fè? Yon CV m ba w prepare men ou pa ka prepare l la wi. M pa t gentan rive nan kout bagay tape sa non, m pa t gentan swiv kou sa non mwen menm. Epi m tande se ou k Noria lekòl sa. Epi m te fò, m bliye bagay yo. Kòmsi, menm sa mwen pa ka manyen byen. Ou pa wè sourit la k ap kouri anba m, epi beni w ap strese m. Oh oh. Li pa t ka di n byen non, paske l pa t lekòl nan ekselans enfòmatik. Kòman sa? Ranje kò w. Ou pa bezwen sezi. Ekselans enfòmatik. Nan Ekselans Enfòmatik w ap jwenn enfòmatik biwotik, kosmetoloji modèn, karelaj, elektrisite batiman, plonbri sanitè, teknik Windows, sekretarya trileng, kontablite enfòmatize e otelri e touris. Adrès nou se Kap Ayisyen, ri 14 KL e ri 16 J nimewo 28. Waw, gad jan l fasil! Gras a Ekselans Enfòmatik, mwen pa di sourit ankò, mwen di souri. Pa bliye, Ekselans Enfòmatik ap bay 50 demi bous pou nouvèl sesyon k ap kòmanse 22 janvye 2024 la. Pase pran paw la! Okap gon sèl lekòl, li rele Ekselans Enfòmatik.